mesye. Zafè sa ki sot. Ah, lavi a, yon lavi konsa. M pa konnen depi yo bay. Bouzi la la, patnè, bouzi la kon ale anba. Tèt anba la. Kouzin! Kouz! Nèg la rele m. Kiyès nan de a, ti Pouchon oubyen bèbè a? Ki bèbè sa? Ti Pouchon an? Ah! Mafya, mafya sa resi pa banm manti jodi a. Ki mirak monchè? Ou abitid toujou mete m kanpe kon bagay nan kay. Ah, keke papa. Ah, monchè, kanpe la menm. Mèsi, ou pa konprann mwen. Sa keke menm papa. Ah, bon maten. Ou byen anfòm papa. Ou jwenn degaje ou. Ah, ki pa sa monchè? Ou si? May k ap bay. Batman ki nan lari. Menm sa keke menm papa. Ah, monchè, si m ap swiv lari a la, kolonn, m poko janm wè anyen pou m fè la menm. Ou jwenn yon fanm k ap okipe w kanmenm. Ki pa sa monchè? Blòf k ap bay. Blòf k ap bay. Bon manti baz mwen bay yo, monchè, afè travay la menm. Pa kòman l fè difisil konsa isi non frè m. Ah, bon travay la menm menm kolonn nan. Si se pou li isi la ou nèg la. Se may pou mete pou viv wi. Se sa w jwenn ou kenbe l ou trake l wi kolonn. Jan m wè la papa, sèl zam m p ap rale sou moun zòt la. Sa m jwenn pou m fè m ap fè. Ah, bon bon pwojè monchè. Fò m viv menn, fò m viv baz. Ah, monchè, jan lari a ye la kolonn. Sa k pase, sa k pase a menm? Pa di m son fanm ou jwenn k ap ede w non. Monchè zantray, se jan w wè l la la. Antre lakay, fè makak, lave vye pèpè, mete sou ou, vin nan lari a, bay moun blòf sa. Monchè, se yo k pou di moun se Kennedy k sou ou. Si yo vle kwè l, se yo k pou pè. Sa k tonbe anba men m nan, m ap kenbe m kache l pou lòt. Boule m zantray. Menm gangan m jwenn pou m fè isi m ap fè. Okontrè, m tou mete w sou kou kòm. Pandan w ap pale a, m tou mete w sou kou. Monchè, monchè, moun isi patnè yo tèlman kwè nan bagay vye gangan sa lè yo pa ka travay. M tou mete w sou kou. Yo bezwen moun bagay ki pa, ah, mezanmi. Èske w jwenn moun ki tcheke w deja? Zanmi m nou pral fè kòb. Bagay serye w ap pale la? Monchè m gon vwazin la papa k toujou ap plenyen bagay sèl mari l k ap travay li bezwen fè gangan bagay pou l fè bagay pou l fè pwen. Ou mèt poze w menm. Bon, pandan m sou galeri a la, m pa ta pwofite rele demwazèl la paske mwen li wè li a wè. M pa konn si li pou lekòl, bon, m eseye pou m wè. Demwazèl sa tèlman okipe lespri m. Tèlman okipe lespri m, se yon bagay. M ap pase katon tout bagay. Menm katon m pase lakay la wi. Monchè, monchè. Alo, alo, bonswa. E ki jan w ye bote? Wi, alo bote, ki jan w ye? A, ou konnen m toujou byen depi m tande vwa w. E, m pa konnen, jodi a. Serye menm. Chè nan blòk la la, kolonn gen ti ayisyen la k pap travay ki bezwen gangan. Ki bezwen gangan travay pou yo. Men vwazin nan pa di m sa non, m tande l ap pale pawòl la bagay, si l te Ayiti li konn kote pou l t al bat kat bagay. Mwen m ret an silans mwen. Pa mennen n kote m zantray. Bon, ansyen nèg Pòtoprens papa k konn jwe al bouk, konn mare kat, konn fè yon pakèt bagay. Epi w tcheke m tout bagay ap nòmal menn. Anben monchè, n ap defile menn, paske w konn bagay konsa, lari a n ap brase. Lari a n ap brase menn. Pa di m ou pa gen anyen sou ou. Anyen sou mwen monchè. Bon w konnen depi m te gen m t ap pataje avè w monchè, e grenn mwen ye. Jounen m poko start menn. Ah, anben kisa, anben lari a pou m bat kolo. Ret la pale fransè la. Ah, Si w kwè l kwè l, anben, ou menm ou kwè nan blòf la tou? Non, non, an palan de sa. Si w kwè di m ou kwè nan blòf la tou menm. Anben, depi w kwè m ap brase w. M ap brase w wi kolòn. W ap brase m? Debole nan rezo. Bon, cheri a pral rive la. Cheri a pral rive la ankò, m pa wè l. Kèk tan m pa janm wè l, nou pale antre m pa janm wè l. Bon, jan bagay la ye la, solèy mesye menn. Jan bagay la ye la, fò m ta jwenn yon ti grenn. Fò m jwenn yon ti grenn, jodi a m p ap soti konsa vre, fò m jwenn yon ti grenn. jan bagay la ye la. Ah, bon ti grenn. Jan bagay la ye la, fò m rive sou li. Bèl madam. Bonjou. Bonjou. Kòman ou ye, anfòm? M anfòm, wi, e ou menm? M anfòm. Kòm nou koze, bon, m wè w ap pase nan zòn nan rete? Poukisa wi? Bon, m ka toujou poze w kesyon an, kòm m wè w ap pase nan zòn nan, m wè w byen klere. Non, m pa rete nan zòn nan non. Se vre, ou sot kote yon moun? Ya. Kòman ou ye menm? Bon, sa va. Mwen menm depi vini m pale avè w. E jwenn plezi rankontre w e Se vre, ou sot kote yon moun? Ya. Ok, ok. Non pa m se Diko, but e ou menm? Li pa enpòtan pou mwen. Bon, ou gen dwa pa vle ban m non an, men sa pa twò gwo pwoblèm. Kòm nou kanpe nan lari a, n ka fè yon ti kanpe sou twotwa a. Bon, si non an m pa vle ba ou mesye, m pa wè rezon pou m kanpe sou. Wi, kòm ou di m ke ou priyorize etid ou, ou pa bay moun chans nan vi w. Donk, mwen menm, m pa konnen si sa ka chanje pou mwen paske, jan m te di w la, depi lè ke m wè w la, mwen, li t ap enpòtan si m ta gen yon moun tankou w nan vi m. Paske pale avè w chak jou, m kòmanse pran abitid. Jan m wè a la m pa wè ki bagay serye ou pral pale avè m nan. Oh, anben, e pa nan fizik mwen serye a ye. Se sa m pral di w la, e li m panse k ap enpòtan pou ou. Bon, antouka, kòm se Ayisyen, Ayisyen nou ye, pa manyen m, mesye. Sa k fè sa, m pa ka manyen w? Non, pa manyen m. Poukisa? Li pa enpòtan pou manyen m. Ah, ban m fon ti manyen m. Non, mesye, kowona deyò. M ap rele anmwe pou ou, mesye. Kowona deyò. Bon, ou pa menm mache a kach nen menm. Sa k di w pa mache a kach nen? Paske w pa genyen, m pa wè. M genyen wi. Montre m li sou mwen. Poukisa tout bagay sa yo? E m santi m kòmanse ap atache a ou menm. M pa konn si sa resipròk. Jan ou santi l la, mwen m pa santi l konsa paske anpil nan nou lè nou vin nan lavi yon fi se yon pwoblèm nou vin ba l. Mwen se sa k fè m te chwazi. Non cheri, fòk ou pa jeneralize ka yo cheri, fòk ou pa jeneralize ka yo paske chak moun, si mwen m avè w nou t ap fè yon kwa sou renmen, oubyen si paran nou t ap fè yon kwa sou renmen tou, nou te ka pa la, èske ou konprann? Donk, m panse li toujou enpòtan pou nou toujou fè eksperyans, e eksperyans sa yo fè nou grandi tou. Chak eksperyans ou fè, li fè w grandi davantaj. Pa gen pwoblèm. Men pou bagay kach nen an, nou pase sou sa boo. Talè a m te mande w non, ou pa t di m non. Li pa enpòtan pou m ba w non. Oh. Men tout sa w ap di yo la, se non m sèlman ki enterese w, ou pa gen lòt bagay pou di? Non ki enterese m, si n ka fè tout tan sa n ap pale la, si m ba w non pa m, m pa ka pa konn non w. Non, li pa enpòtan. Rezon? Non, li jis pa enpòtan. Non, li pa enpòtan, gon rezon. Non, pa gen rezon non, jis li pa enpòtan pou m ba w non m. Donk sa m fè kòm aktivite, m ap travay, m fini ak etid mwen depi inèdtan. Kounye a m ap travay, m konsakre tout tan m avèk travay mwen, konsa pou lè m gen yon fami, pou m ka pran responsablite fami nan, ou konprann? Donk e sa k fè mwen fè chwa de ou menm pou m ta fè pati de grann fami sa. M poko konnen si l ap posib non paske lè fwa mwen konn fin avè l anvan paske pou m pa gen pwoblèm, pou m pa nan panse avèk mennaj w ap ban m pwoblèm nan relasyon. Men konbyen tan ou rete pou w tèmine avèk etid ou? M rete dezan. Ah dezan! Dezan se two, tu sais. Donk, bon, m panse si nou pale plis tou, e konsa ou ka fè yon ti soulaje m e ban m chans pou m ka antre nan vi w. M ap panse pou mwen, m pa. Ou pa santi lanati yon ti jan tris? Bon, m twouve l enpòtan pou m ta konn non w, paske si n ap pale ansanm, nou fè tout tan sa n ap pale, m pa kwè gen rezon pou w ta ale pou m pa konn non w. Bon, kòm m wè se non an ki enterese w, Samala. Anchante, Samala. Orevwa, mesye. Bon ti bagay. Monchè, sou Facebook m prale dwat. Pa ban m nimewo, m pral sou Facebook dwat. M te wonte wi, m te wonte nan kou l. Samala Toussaint. Ah, on mafya m ye monchè. Cheri di sa byen rapid. Ban m tou lage. M tou lage yon demand pou li la. Mafya m ye monchè. Paske ou pa fè yon ti souri pou lanati. Paske chak tan ou souri, ou anbeli lanati. Souri a gen lèl. Sa fè m plezi. Jodi a m pa souri. Sa k pase? Ou gen kontalite nan lekòl la? Non, pa vrèman. Men sa k pase menm ou? Mwen m jis pa nan sans mwen, jan pou m ta ye a m pa. A epoutan se pi gwo bagay, se pi gwo kado m te ka jwenn jodi a la, paske jwenn chans rankontre ansanm avèk ou, se pi gwo kado. Pale avè w nan telefòn, e m santi l pa t sifi. Men wè w anfas mwen pou m ap kontanple w, e jan w trè seksi, jan w trè bèl. Se bon bagay m jwenn chak jou. Bon. W ap toujou jwenn li, si ke sa m bezwen an se konsa w ye, w ap toujou jwenn li. Donk m panse li enpòtan pou w ta aprann konnen m tou. E pou nou te ka wè pi souvan tou. Bon, kisa m ap fè bon? Kòm mwen rele m ak moun, nou te fè yon ti pale, m p ap tèlman rete non, paske m fò lekòl m soti, fò m ale, fò m ale fè devwa. Mèsi pou prezans ou. Dakò. Bon son bagay serye jenòm nan tap di m kanpe m sou wout mwen. Pa gen moun nan kay isit la, Sama la? Ah, pa la. Depi Sama ap netwaye, li pran ba pye l voye l jis anba kabann. Ou pa ka wè bagay pou li pran tou. Bon, kote m dwe ale la menm? Bon, sa m ta fè la? Ki devwa m gen la? M pa pran laptop la m fè devwa yo. Mesye mwen. Bon, kot sa m ap ale? Laptop la tou chaje. Gade mafya a mesye. Sa gen menm frè. Sa gen zo. Ah, sa k pase ou deyò bonè. Nèg ap vire sou pit la la, bro. Ah, e sa l ye papa. Yo, epi papa, si w manke vin la, si w vin pi bonè la papa, si w gen yon ti grenn ki pase la. Ah met may sou li, met may sou li men lap fè teyat menm. Kiyès sa? Mwen se yon bèl ti fanm kout, bèl gwosè, gwòs. Li gen 2 très nan tèt li. 2 très. Wi men, manzè pa vle banm nimewo a non men m gentan jere Facebook la wi. M kwaze a manzè la aprè map desann nan wi. Sa w wè? Bon ti bagay baz. Ah li pa banm nimewo a non men m gentan voye demand lan wi. Enpòtan wi. Map sa m kwaze a manzè ap desann ale pate wi frè. Yo jan bagay la ye la baz. Nou Nou pa ka ap met rad epi pou n pa gen bon ti fanm nan men nou. Epi sa k genlè sa manzè di nou sa. Bon pitit, poukisa w pa t rele m di w t ap soti? M pa panse si m t ap rete kouz, si m t ap pran reta konsa. Oh oh. An palan de sa, di m kòman jounen lekòl la te ye pou ou? Ah, trè byen, men konnen pwofesè k ap pale anpil nan zòrèy ou. Ou konnen e konsa. Pitit, devine kiyès ki rele m jodi a? Di m non. Bèbè a? Ah, ki bèbè sa a? Kote m ka pale ti tchountchon? Ti pouchon. Oh! Sa di, di m non, sa k tonbe? Jodi a m serye avè l, m pa demontre ke m sou sa non, m serye avè l. Men sa k pase? Non, sa vle di se pa pou anyen non, m jis poze de, ou konnen depi w wè moun nan pa ka twò sou sa. Jis m poze de kesyon, èske mwen, si mwen relasyon an ka mache, si mwen m ka fè yon, m ka avèk li, se sa m te di l. Mwen m di l li pa gen madanm, li pa gen pitit. Se sa l te di m. Aprè sa m te mande kisa l fè kòm metye. Li di ke l ap travay, bagay sa yo. Men depi l ap travay, se pou kouzin. M pa ka montre moun nan twò ou twò sou sa. E pa tout sa moun nan ap di pou vale tankou yon dlo, non. Jis m te montre l, m sa li mande a kiyès m ap viv, m di a kouzin mwen. Men kouzin, di m non, kilè w ap mennen l vin nan kay la pou m rekonèt li? M ta byen renmen konèt ti bouchon. Bon, m panse m fè sa nan semèn nan. Bon, m pa konnen. Depi l rele m nan telefòn, m ap fè w konnen. M ap mande kilè l ap vin lakay mwen, jis pou m ka fè l fè konesans avè w. E ou menm, ou t ale nan lari a la, ou pa t jwenn anyen? Ah, kouzin, jounen an kontrarye nan men m jodi a. Pandan m ap soti kot zanmi m nan m di w la, epi lè m ap vini, m tande yon mesye, s, s, m tou tande l, m pwopòz m pa tande l, m pa reponn. Poukisa w pa reponn li? Lè m gade m wè yon djed, m pa konprann jan tèt li ye a, men e pa yon djed sal non. Tèt li sal? Non, tèt li pa sal. Epi? M pa konprann li, mesye a, m annik wè mesye a epi m pè. A vle di. M pa vle pou l te vòlè telefòn, m pa konn si se yon vòlè. Mesye a kanpe. Ok, esplike m kòman li. Mesye a kanpe konsa kouzin. Vant li antre, m pa konprann, m pa konprann anyen de mesye a. E cheve kòman yo ye? Ah, mesye men, manzè ap fè ridikil men pou l ban m non l. Ou wè sa m vle di w lan men, m mande l nimewo l men, li pa vle men. Men ki pwoblèm a manzè gen la menn? Imajine yon ti blòdè byen kanpe, Ah monchè. konn abiye, nèg ap met rad bagay chè sou yo. Bon, manzè, ou konnen yo pa tèlman renmen djed tou. Ale ti pwoblèm djed la manzè gen. Epi, e djed la k pral fè m manje. Men gade, manzè won wi baz. Manzè won. M pap ba w manti. M pap ba w manti, m sou manzè tou papa, paske m ap pran m kwaze a manzè, manzè bèl timoun. Sa w di m la mafya? Sa w di m la? Men mwen m devan wi mwen menm. Ebyen sa k gen frè, n ap fè wout la ansanm. Ebyen. Ann lage non papa. Ye frè. Mwen m devan.